Tou pwofite di sa piblikman, m sonje lè ke nou ta pral kòmanse show sa ki pa t Team Aswè a, mwen menm avè w nou ta pral kòmanse yon show, se te dimanch ke l ta pral fèt. Ou sonje premye esè nou fè, se pou show a te fèt dimanch vreman sou TikTok, epi bon, sa vin vire, epi ou te pale pou nou te kapab fè show sa, m pa t di non. Men gon bagay ou te di m, e ke mwen ap viv li la, sa mwen ka, e m panse kredi sa, mwen ka ba ou l, paske m sonje lè nou t ap kòmanse show a, m te toujou enterese, m te di Guy, onètman, m di Guy, menm si m fè 3 mwa sou platfòm ou an, m ap soti, m p ap soti menm jan. Guy di, sa p ap retire anyen nan mwen. M ap toujou rete Guy, e ke fè tout sa w gen pou fè, fè yo nan liy ou vreman vle fè yo. Se yon business partner ke m rankontre atravè show a, nan studio a, la m rankontre l, ki mete m an kontak avèk pastè Julio Volcy, e lè m rive nan event lan, mwen fè, mwen pral siyen yon bèl kontra avèk anbasad Bahamas. Sa vle di ke enfliyans lan, m te toujou la, gen anpil bagay ki te ka toujou vini, men tout sa yo soti de vreman Team Aswè a, e de se paske Guy te wè kapasite m, e ke li te kite m ebèje sou platfòm li. E Guy, gon bagay ou te di m, ou te di m sa, ou te di m tout bagay ap vini. Tout bagay ap vini, paske vreman lè m te rankontre Guy nan avan nou te kòmanse show a, e petèt m te nan yon moman ki te ase difisil. M te bezwen yon moun oubyen yon, kòman m ta ka di, yon travay oubyen yon bagay nan karyè m ki pou te ban m yon lòt espwa. Te fè sans pou ou. Ki pou te ban m yon lòt espwa. M p ap menm di ki pou te fè sans, paske m pa panse nan moman an se bagay ki pou te fè sans m te bezwen. Li te ka fè sans, men li pa pote lespwa pou mwen. Men Guy te di m, depi nou kòmanse show a. Ki vin rann ou plis enplike tou. Wi. Li di depi nou kòmanse show a, men sa l ka fè, men sa l ka fè. Guy, m di w mèsi pou sa piblikman e ke m kontan kolaborasyon an e m ap toujou kontan kolabore avè w, menm si se nan plizyè lòt fason. Vwala, mèsi, mèsi. Bon, alò, youn nan bagay ki enpòtan se ke se nan pozitivite, paske si w di ou ta renmen fè enpak sou moun ki ou pa menm konnen, moun ou pa menm rankontre. Men si w rankontre yon moun ou pa gen posiblite pou fè enpak ladan, ou nan manti a tèt ou. Se yon diskou piblik ou gen. Donk fò moun ki rankontre w an prive a ka jwenn koyensidans pa rapò a sa w ap di an piblik. E sa m sot di talè a la. Donk sa w ap di a la, se bagay mwen te di w an prive ki koyenside avèk sa m sot ap di an piblik la pou moun k ap gade ki pa menm konnen. Mwen, m se yon atizan de pwogrè. M renmen pwogrè, m renmen, m pa renmen moun ki pa fè pwogrè. Si w vle m renmen w, fè pwogrè. E pa pwogrè pou mwen non, oubyen pou m benefisye non. M ta, m renmen sa. M renmen. Men mwen menm chak ane m evalye tèt mwen. Ki pwogrè m fè pou ane sa a? Ki kote m te ye, ki kote m pa ye ankò? Jou m ta pase yon ane m santi m pa fè pwogrè, m ap santi m fristre. Donk, m panse ke chak ane m toujou batay pou m fè sa a. M panse ke chak moun ki bò kote m. Wè, enimerasyon, fè yon rekapitilasyon, fè yon retwospeksyon, si moun ka di, oh, kisa m te fè, sa m te panse, sa m te vle. Èske w konprann sa m di la? Sa se mwen menm, sa se mwen menm ki konsa, se sa ki byennèt mwen. Bon, chak moun pa gen menm objektif oubyen menm misyon oubyen bay petèt yo menm defi, men mwen menm, defi pa m se sa, enpakte, enpakte anviwònman m, enpakte. Si w pa enpakte moun ki pwòch ou, pa ka enpakte moun ki lwen w. Ki lwen w, yes, se vre. Donk, sa vle di moun ki lwen w yo, ki pral ede enpak ou vle fè de lwen an, moun ki pre w yo, ki pral ede w fè enpak ou vle fè de lwen an, parèt bokou pli plozib. Si manzè Kapaz pa ka temwanye de mwen, si ou menm Evens ou pa ka temwanye de mwen, Sazi pa ka temwanye de mwen, sa m ap di w nan mikwo yo la, Ki sans yo pral genyen? Wi, yo san valè. Ki sans yo pral genyen? Yo pa gen ka sans. Mwen, m renmen sa. Se kòmsi gon evidans k ap kache. Gon bagay ki pa chita. Paske fòk tout bagay yo mache nan ni sa w ap di, ni nan aksyon w ap poze, ni nan moun ki bò kote w, ni nan moun ki lwen. Kote moun ki lwen ka deranje, men m panse moun ki bò kote w yo at least fò yo ka di. Moun ki lwen yo ka toujou deranje paske yo pa nan ti mond zafè, yo gen de detay yo pa genyen. Men se lè moun ki pre yo k ap temwanye e y ale nan menm sans ak moun ki lwen ki pa konnen w. Hey! Li gen plis sans pou l vrè. Èske w konprann sa m di w la? Li gen plis sans pou l vrè. Ou konprann sa m di w la? Antouka, Manzè Kapwaz, mèsi pou temwanyaj la, men felisitasyon osi pou travay sa a. Epi tou, bon, se yon responsablite li ye. Se pa une partie de plaisir, hein. Yon gwo responsablite li ye. Yo kòmanse fè w konfyans, se pa vin, ah wè, w ap gen anpil privilèj, m konnen sa l pote, wi. Gen anpil ti bagay an koulis, akèy, foto, lanmou, love. Lanmou, love. Hey. Se responsablite. Men reyalite a, ou pa ka, se yon responsablite paske gen yo di w. Paske lè yon pastè rele w, li di w, m ta renmen ou vini. Se modèl li wè nan ou. Wi. Epi dezòmè, pa gen dwa fè nenpòt kwa, nenpòt kwa. San tenir kont de. de kesyon kretyen lakay ou. Non, se pa kesyon de kesyon sosyete. Pastè Volcy pa konsa, li pa nan. San teni kont de kesyon relijyon. Non, sa n'a rien à voir. Donk se enpak ke w fè sou sosyete a, se enpak ke w fè sou timoun epi tou. Non, se jan yo ka konprann, yo ka itilize w kòm modèl pou ti jèn k ap vini yo. Se sa l vle di. Wi. Se sa l vle di. Li di sa wi, pastè Volcy antre pou l di m ke mwen menm se diskou a ki enterese m, se sa k ap soti anndan w lan ki enterese m, men se pa paske m di a, ou pa èske w kretyèn, èske w mache legliz, e ki rad ou mete, èske w mete pantalon, li pa rantre nan zafè jije moun. E se sa k fè tou li te kanpe, li te di ke li renmen mizik Black Boy la, lè l ap pale ak Black Boy, li di Black Boy di l ke li gon pitit, li wè ke fò l ta pote èd li. Epi Black Boy di non, li vle sa fèt piblik paske se premye fwa pou yon pastè rele l, li vle sa fèt piblik. Mwen wè se yon moun ki jis wè moun. Mwen fè yon ti chita pale avè l, yon ti dyalòg avè l, ke n ap gen chans pou nou wè. Se yon bagay ekstraòdinè. M pa janm wè sa, paske mwen menm lè m chita avèk yon pastè, nan fò m ap veye kò m, ou konprann, gon seri de bagay. Men li menm, li di w konsa ke vini jan w ye a, ou pa rete jan w ye a. Vini pou Bondye, se pa pou li. Li menm li gentan montre w ke li pa pafè. Non, se, mwen rankontre yon homme de Dieu vreman ki ka pouse, menm moun ki pa t janm tande pale de Bondye ka di kèt, fò m ta va vreman. Se pa moun k ap jije w, oubyen k ap mete zam bò tèt ou pou l fè w swiv li. Non, pa yon bagay konsa. TapTapSend pa sispann panse pou ou. Jodi a la, ou ka resevwa lajan w sou kont Unibank dola w ak nenpòt biwo transfè Unitransfer nan tout peyi Dayiti. Download aplikasyon TapTapSend nan sou telefòn ou kounya, kontinye voye lajan bay fanmi w, zanmi w ann Ayiti oubyen an Repiblik Dominikèn. Yo ka resevwa nan Caribe Express pandan y ap itilize kòd pwomo Guy Wewe a pou yo jwenn pou pi piti 10 dola bonis.